Èske se jounalis ou ye? Non, son lòt frekan m ye. Epi w ap filme. Sorry, man. W ap voye sou Facebook, retire l. Hey! Pias! Pias! Shake that monkey! Bèl bagay! Kòman nou tout ye? Tout moun ap mande tonton kote ou te ye nou pa tande w! Mezanmi, nou konnen lekòl la ap ouvri. Mwen lan mawon, mwen pa bezwen nou ap rele m, di tonton, fè yon ti papi cheri pou mwen, ede m voye timoun lekòl, sesi sela. So m pa pran apèl sot Ayiti, m pa pran anyen. Men, sa pa vle di tonton pa t ap fè travay pou lepèp. Kon wè ke te gon on kamyonèt gaz ki te tonbe lan on falèz, tonton te wè bagay la, m te wè bagay la te twò dwòl, se pou m te fè sa m te kapab pou m te ede moun yo retire kamyon sa lan falèz la. So, se mwen ki lan machin sa, k ap kraze wout la, pou yo ka fè yon fason pou yo kapab rale kamyonèt la ki tonbe lan falèz la. Paske m pa vle wè kenn move bagay rive moun, Bondye fè pa t gen moun ki te viktim. Se konsa bagay yo ye. Tout sa tou, menm lakay mwen menm, te gon goumen ki te fèt avèk yon kliyan ki te vle leve mete men sou yon fanm, ou wè kote m ye la nan foto a, m ap rale nèg la, m mete, m ap koufre, m ap rale sou fanm lan, paske m pa dakò dezòd sa yo fèt anndan kay mezon tonton frekan. Kenenpòt moun ou ye a, kenenpòt kote ou ye a, m ap mete w anba kòd. Menm jan kwè yo te fè mesye Anèl Joseph. Bon, m ap gade videyo sa, paske sa te fèt pandan tonton te lan mawon an. Ayisyen yo, nou mechan wi, nou fè nèg la wont. Kòman nou fè ap videyo tep nèg la konsa toutouni, kòmsi sot jwe lan lacho? Bagay sa yo pa sipoze fèt. Epi tou, si nou te wè jan nou te imilye nèg la, malgre se yon bandi ye, nou imilye, nou voye, nou poste foto kòk li lan sou entènèt la, sou rezo sosyo yo pou tout moun ka wè. Mezanmi! Gad yon ti kòk yon bandi, mezanmi! Ki donmaj ti kòk sa ka fè? Hum! Gade sa byen, ki donmaj ti kòk sa ka fè? Antouka, m swete kòk sa pa mechan kwè kòk a nonm sa k ap konyen on cheval. E nèg la pa kè, y ap fimen, i rete la, l ap konyen cheval la, mezanmi, alon lemonn k ap fini. Bondye pran volan, pran volan, pran volan! Bagay sa a pa sipoze fèt, nèg la ap tchouke, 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 san rete. Hum, hum, hum. Avèk tout sa tou, m te Brooklyn avan yè, Brooklyn, New York, m wè kote yon Ayisyen te pran diskisyon, te rantre lan gwo diskisyon avèk yon nèg ki rele piti, yon nèg mesye blan ki rele pititèy makak. Ann nou gade kòman sa te fini. Ok, mais pourquoi tu viens ici? Ok, moi je m'en câlisse que t'es. Ok? Non, non, moi depuis tout à l'heure tu m'écœures. Depuis tout à l'heure tu m'écœures. Moi je vais personne. Depuis tout à l'heure tu m'écœures. Tèt manman. Ah! Finito! Kout pye a, papaw! Bon, se videyo sa m te gen m pote pou nou. Tonton ap retounen pote lòt videyo pou nou kòmanse septanm. Paske mwen gen yon gwo fèt m ap fè Ozetazini, ki rele Drunk Fest, ki apre resevwa plis ke 400 moun, 31 out. So, mwen trè okipe. So, m te pote videyo sa pou nou, pou montre, pou m di nou, mwen la, mwen pa mouri, mwen sèlman lan sere, paske mwen p ap peye lekòl pou timoun an Ayiti ane sa. Antouka, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba videyo a pou rantre lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an pou nou kapab pran plezi plis.